Èske w kwè nan sa? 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 O wi, m kwè nan Papa ak Pitit la. E nan Lespri Sen an. Èske w kwè nan sa? Wi, mwen kwè. O wi, m kwè ladan. Nan Papa Pitit la. E nan Lespri Sen an. Èske w kwè nan sa? Èske w kwè nan sa? Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Frères et sœurs, bonjour. Nous sommes rassemblés ce matin en église pour célébrer l'Eucharistie, qui est l'action de grâce. Rendons grâce à Dieu pour la vie de chacun de nous. Rendons grâce à Dieu pour la vie de son Excellence Président, Docteur Jean-Bertrand Aristide, qui célèbre aujourd'hui son anniversaire de naissance. Pour que cette célébration plaise à Dieu, reconnaissons que nous sommes pécheurs, implorons la miséricorde de Dieu. Je confesse à Dieu Tout-Puissant, je reconnais devant vous, frères et sœurs, que j'ai péché en pensée, en parole, par action et par omission. Oui, j'ai vraiment péché. C'est pourquoi je supplie la bienheureuse Vierge Marie, les anges et tous les saints, et vous aussi, frères et sœurs, de prier pour moi le Seigneur notre Dieu. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle. Amen. Li kreye nou pou nou viv ak kè kontan. E se poutèt sa, li voye Sovè nou an, Jezikri, pou kapab vin sove nou, pou retire nou nan lakou peche a, pou kapab fè nou viv nan Bondye e viv ak diyite kòm pitit Bondye. Se poutèt sa, chak jou nou leve, nou dwe di Bondye mèsi pou lavi li ba nou. Se sa nou vin fè maten an, nou vin di Bondye mèsi pandan n ap selebre Ekaristi ki se sous, somè, fondman lavi nou kòm kretyen, kretyèn, Ekaristi a tou ki se aksyon de gras. Nou vin di Bondye mèsi pou lavi Doktè Jean Bertrand Aristide, li menm ki te pèmèt li vin sou tè a, se yon bon papa, yon moun ki renmen moun, ki vle pou moun viv avèk diyite, menm jan Bondye kreye moun pou viv ak diyite, li t ap travay pou sa. Se poutèt sa l t ap aprann nou konprann si nou pa sove diyite nou, diyite nou ap sove diyite nou. Entèpelasyon se yon egzòtasyon pou nou tout nou chak, pou nou chèche viv nan imilite. Pa janm panse se ou menm ki pi bon, se ou k pi konnen, se ou k pi fò, se ou k meyè tout moun. Toujou fè w tou piti, viv nan imilite, e se la Bondye pran plezi l nan lavi chak moun. Lè w rekonèt ou pa anyen devan Bondye, Bondye kapab fè w wè mèvèy ki ekstraòdinè. E se sa Jezi t ap repwoche vil sa yo, paske te gen anpil gwo savan, gwo pwofesè nan yo, ebyen yo pa t akeyi pawòl Jezi a, e Jezi t ap di Bondye, ebyen mèsi pou ti pòv yo ki fè yo tou piti, e yo menm ou fè yo wè kiyès ou ye nan lavi yo. An nou mande Bondye maten an, frè m avèk sè m yo, pou l ede. nou viv nan imilite, pou nou rabese nou, pou nou konnen se Bondye ki mèt lavi, se Bondye ki bay tout sa ki egziste, ki kreye tout sa ki egziste, pou nou kontinye viv nan renmen. Se misyon sa a li ba nou. Ede lòt moun viv nan diyite, ede lòt moun jwenn souri sou lèv yo. E si nou kontinye misyon sa a Jezi konfye nou an, dènye rekonpans n ap jwenn nan, se va lavi ki p ap janm fini an, o non Papa a ak Pitit la ak Lespri Sen an. Amèn. Dirije nou, ban nou pwoteksyon ou. Nan lamès la. Fè gras ou rive nan lavi Son Ekselans Prezidan Doktè Jean Bertrand Aristide k ap selebre anivèsè nesans li. Fè nou merite jwenn lavi ki p ap janm fini an. N ap rete kanpe pou nou kapab tèmine, nou di Bondye mèsi ki te ba nou posibilite pou nou kapab selebre lamès sa a maten an, pandan n ap di l mèsi nan lavi Son Ekselans Prezidan Doktè Jean Bertrand Aristide, li menm k ap selebre anivèsè nesans li, li pa prezan la, men n ap chante pou li kanmenm, li kapab reviv lamès la. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Titi, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Titi, joyeux. Avèk tout militan ki la yo, Betty Marcely spesyalman ki te voye envitasyon sa ban mwen, pou m kapab vin selebre, vin fete avèk lidè karismatik nou an ki se Jean Bertrand Aristide. Dabò, m di tout moun, m sigjere tout moun, avan m ale pi lwen, bat yon gwo bravo pou lidè sa a. Nan non komisyon kominal la, k ap dirije pa Majistra Alexandre Assonval, sèvitè nou Wilner Etienne e lòt manm lan ki se madam Jemima Lovelace, nou mete vwa nou ansanm pou n di prezidan an yon bon rekòt kafe. Nou swete prezidan an sante, nou di prezidan an lonjevite, nou di prezidan an pou Bondye pwolonje lavi l, pou l kontinye konseye nou, pou l kontinye ba nou gid pou ke nou kapab pote kout men nou pou peyi sa a k ap pase mizè ka chanje. Donk jodi a, se te yon gwo jou pou nou vin selebre l nan mès la, e nou konnen gen lòt aktivite k ap fèt, men nou pa ta ka pa vin la ansanm devan tout laprès, devan tout kominote Tabaròz la, devan tout peyi a, pou nou di ankò yon fwa, prezidan, mèsi, mèsi, bon anivèsè. M ap remèsye tout moun an jeneral ki prezan la, ki fè ak de prezans yo. Jodi a, se pa kantite, se kalite. E jodi a, sa senbolize, n ap wè menm nan fèy chan an, tout chante Pè Jean Bertrand Aristide te ekri a men l. An nou kontinye travay la de prèt jiska prezidan e pou tout rès syèk ke l pral genyen an. Se pou sa nou selebre fèt la, fòk syèk la rive sou li, paske peyi a bezwen l. Pa ka gen lòt Ayiti m ap pwone a depi 6 an san prezidan Aristide. Aristide pou Ayiti. Aristide pou Ayiti! Aristide pou Ayiti! Ayiti pou Ayiti! Jodi a, nou pa ka engra, paske jodi a, si n gen bagay de valè nan peyi a, se gras a Aristide. Malgre l pa t fè 2 manda l yo, lekòl, plas piblik, lekòl nasyonal, sant de sante, lopital Lapè jodi a ki ap bay popilasyon an sèvis paske lopital jeneral fèmen, laboratwa jeneral, laboratwa nasyonal. Donald ki te prezan 2020 lè kowona e jodi a kay moun yo ki genyen Onavil, li trete moun tankou moun. Se envesti dan limen sa, se pwogram sa ki fè ke gen anpil moun ki te gen kay menm jan a kay Miami. Se pa ti tonm. E l pa t gen kòb nan men. Tout nèt se bagay de valè, se menm achitekti Miami e anpil lòt peyi modènize ke yo te bay popilasyon sa k nan geto a. Yo detwi geto a. Se paske yo konnen l gen enèji, l gen fòs. Men nou konnen ke menm lè chak moun degrennen, lè pou n reyini an, n ap reyini, paske deviz nou se ansanm nou fò. Ansanm nou fò. Yo pa respekte sa. Nou pa la pou divizyon, nou la pou lapè, paske yon nasyon pa ka kreye avèk divizyon ni fòs kote. Ni sa k genyen, ni sa k pa genyen, paske tout moun nan menm panye. Si yon tranbleman de tè ap pase, tout moun ap viktim. Men nou konnen ke Ayiti cheri a, tè sakre sa a, Papa Desalin goumen pou li a, nou p ap vann li. E moun ki nan baz, ki nan geto yo, ki jwenn yon kote yo ka travay, jodi a yo pa ka ap retire 15 pousan sou yo. Paske nou nan yon peyi, moun pa ka manje. Moun pa ka bwè. Pitit moun pa ka al lekòl. Lè w pral retire 15 pousan nan yon salè yon malere, malerèz k ap travay nan faktori. Tandiske nou menm n ap mete lajan nan valiz voye al stoke nan lòt peyi, n ap bwase. Sektè ki merite kòb yo se yo menm ki genyen l, malere yo jodi a la si yon moun rete pandan 6 mwa sa la se paske nou se wobo nou pa moun paske jodi a pa gen peyi ap woule la sou mòd avyon pou yon sektè l ap mache pou yon lòt sektè l p ap mache jodi a yo konn enpòtans popilasyon kou yo bezwen men nou konnen jou a gen pou l rive peyi Dayiti p ap ret konsa. Yon lòt Ayiti ap fèt ak yo ou san yo. Paske lè l ap fèt la gen moun ki p ap wè l. Gen moun menm maladi p ap ba yo chans pou yo wè l. E lòt Ayiti a p ap di l avèk de seri de moun. Se poutèt sa pou n di fèt sa a, moman sa prezans nou an, li vle di anpil bagay pou Prezidan Aristide. Ou wè se sa k fè nou itilize tout chante l te konn ekri yo, ni li ni Monseyè Makdon ki pa an sante, nou konnen kote nou soti, nou menm ki sot anba Sen Bosko nan legliz a prezidan, e jiska mentnan, n ap goumen pou li, e nou fèk kare goumen pou li, e toutotan l vivan fòk nou vann li, paske nou pa gen lòt moun pou n vann nan peyi. Byen rapid, byen rapid. Èske nou sonje, èske tout moun la yo sonje Betty di m pou di de mo? Èske nou sonje a ki laj prezidan Aristide te pran peyi Dayiti? 37 an. Jodi a fè l ki laj? Èske nou sonje a ki laj li te pran pouvwa a? Jodi a fè l ki laj? Mwen pa konn jwe bòlèt. Bòn chans. N ap kenbe fèm. Mo de la fin, m kwè ke Betty sè m di tout bagay. Mo de la fin an se yon sèl! Nou fèb! Ansanm nou fò! Ansanm ansanm! Nou se Lavalas! Ayiti pou Aristide! Ayiti pou Aristide! Ayiti pou Aristide! Talè, talè. Ki moun ki kreye? Ki moun ki kreye baz yo? Ki moun ki kreye militan jodi a nou ka prezan la? Se prezidan Aristide. Fanmi Lavalas pa fonksyone san pèp. Souviens-toi de cela. Fanmi Lavalas pa fonksyone san pèp. Ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas! kominal la, se pou nou di tout moun, ikon nan bezwen prezans chak grenn Ayisyen, paske se mas pèp la ki te fè ikon nan rive kote l ye. Ikon nan pa abandone mas la, e l konnen li gen misyon, l pa gen dwa abandone. E san mas pèp la pa gen Ayiti. Jodi a, nou pa ka kreye yon nasyon san pèp. E tout moun k ap viv ladan l, pèp la bezwen egzistans ikon nan. Moun ki pa ka voye pitit yo lekòl, nou te genyen lapè nan vant, nou genyen lekòl prezidan Aristide konstwi, nou genyen sant de sante, nou gen plas piblik, nou gen lojman sosyo. Jodi a, lapè ap bay sèvis kòm lopital de referans, tandiske pandan 3 zan lopital jeneral fèmen. Nou pa engra nou menm, paske gen moun nan fò ba l toutan. Prezidan Aristide kite enpak li pami tout prezidan k pase yo, tchake 2 manda nan men l. E lè l te gen bidjè a, se grès kochon k t ap kwit kochon an. E jodi a, li ka gen UNIFA, li ka gen Fondasyon Aristide k ap fè klinik mobil, li ka genyen lopital jodi a pou bay moun sèvis de referans. Prezidan Aristide, si 20 moun ki te pase nan prezidan te fè sa l fè la, peyi Dayiti pa t ap konsa. Jodi a nou gon ekip moun sansi k ap ranmase plen kako yo pou ke pèp ayisyen an pa ka achte yon mamit diri met lakay li, yon sak diri te 45 dola, Prezidan Aristide fè pou moun toujou sonje l. Prezidan Aristide pa mande moun renmen l, li travay pou moun renmen l. Li gen enpak li nan peyi a la, e lemond antye tou respekte l, retire chapo ba devan l, paske l pa mande moun. Li deal ak moun, men l pa mande moun. Tout moun ki renmen Ayiti kounye a met detèminasyon yo la. Ke jodi a, an nou gade kijan ke nou ka met tèt nou ansanm pou n rekonstwi Ayiti. Paske on sèl Ayiti ke nou genyen, nou pa gen peyi de rezèv. E lòt Ayiti a, to ou ta, l ap fèt ak yo ou san yo, gen moun k ap wè l, gen moun ki p ap wè l. E m konnen ke okè lòt Ayiti a, nou pa konn si se nan 2 zan, si se nan 3 zan, Prezidan Aristide ap ankò vivan e l ap jwe gwo wòl nan lòt Ayiti k gen pou fèt. Nan lòt Ayiti a, Madanm Betty, èske se pa, èske n ap pase pa eleksyon oubyen nou ap prepare Ke l pa eleksyon, ke l pa renkanasyon, tout moun ap pran l. Paske lòt Ayiti a se pa Ayisyen k ap fè l. Nou ipokrit, nou renmen lajan, yo wè feblès nou. E sa fè nou pa ka ini. Lè nou ini, nou pèdi kont, yo pèdi kontwòl nou. Lè nou dezini, yo lage bonm nan geto a pou tire m, pou m tire w. Pa bliye ke nou soti nan menm zantray, nou se pitit Desalin, pitit Tousen Louvèti. E eme, solidarize nou. Pa panse jodi a 5 goud, 10 goud ka fè n fè tenten, paske se pa yo ki te konstwi Ayiti kote l ye la. Se antite yo avèk grann achitèk la k ap fè lòt Ayiti a cheri. E pa Ayisyen. 5 so a gentan sou Ayiti deja, papye Ayiti a yo mete l. Yo kite 2 lòt so a pou fè 7 so a. De Ayisyen k anndan peyi a pou n pran konsyans paske blan an pa vin retire n nan sa n ye la. Y ap fout nou deyò pou yo pran paradi a. Nou pa konn ki paradi ke n gen la a. E jodi a, an nou gade lòt moun ki deyò ki gen pou yo retounen nan peyi a, e y ap retounen nan peyi a, pou yo vin rekonstwi peyi yo. Lè sa se antite yo, enkarnasyon yo k ap fèt ki pral chache vrè grenn moun pou n sove Ayiti. Paske nou se yon anpi, jodi a nou sou repiblik, len pa konn, len pa ka konprann lòt.